Èske si m pa gen viza Brezil e m pa gen viza Jamayik, mwen ka antre Jamayik, mwen al vizite Jamayik? Sa se plizyè kesyon mwen jwenn, mwen vin reponn li dirèkteman la pou tout moun. Bon, e si ke w pa gen viza Brezil epi w pa gen viza Jamayik, èske w ka al Jamayik? Wi. E Jamayik ba w yon posiblite kote ke w ka antre lakay li, jis pou vizite li diran 3 jou. Ou la, w ap fè 3 jou lakay li. Lè sa a, si ke ou antre Jamayik, ou fè 3 jou, e lè sa a, ou vizite, apre sa ou tounen lakay ou trankil. Se sa. Men, si ke ou deside fè plis ke tan sa, tou kòm yo vin rankontre w sou katriyèm, senkyèm jou, lè sa, yo pral mete yon viza touris pou ou, yon viza 3 mwa. Viza 3 mwa sa, li kapab koute yon sèten de 3 a 400 dola ameriken. Kounye a, avèk viza touris sa ki ap ba ou a, w ap kapab fè 3 mwa avè l. Apre sa, w ap tounen lakay. Kounye a, si w rete apre viza sa, sa k ap rive? Bon, m pa konnen, men w ap rete ilegal nan peyi a. Gen plizyè moun ki panse, imedyatman yo pase pa Jamayik, se paske Jamayik konnen yo pral Brezil. Dapre Jamayik, li pa konnen ke w pral Brezil, men li konnen ke w pral vizite li pandan 3 jou. Men ou menm ki yon ti jan entèlijan, ou menm lè Ayisyen, sa ke w fè, ou antre Jamayik, apre sa pou tounen lakay ou pa tounen, lè sa ou antre dirèkteman pou Brezil. Gen de moun ki rive w al achte biyè a nan èpòt la, nan èpòt la swa Kap Ayisyen, paske ou konnen ou kapab achte biyè a nan èpòt w ap vwayaje a tou kòm Kap Ayisyen ou dimwens Pòtoprens. Lè sa moun nan di konsa fòk ou tou fè Ayisyen ki sou kès, ki sou kès la, li di konsa fòk ou fè biyè Brezil la osi. Lè sa l bezwen fè yon kòb avè w. Sa se li menm ki vle fè l avè w, li di w sa. Men biyè Brezil la, ou li pa konnen, li pa sipoze ba w obligasyon pou fè biyè Brezil osi. Poukisa? Paske Jamayik ou menm, li pa konnen ke w prale Brezil. Li konnen w pral vizite l. Ou pa bezwen gen viza Brezil pou al vizite l. Ou menm ki entèlijan, sa w fè, ou itilize biyè sa, ou itilize biyè sa pou w pase senpleman epi w fè, w ap viza Brezil, wi, pou antre Brezil. Ke yo menm yo pa menm okouran de sa. Men ou menm Ayisyen ki sou kès la, li di konsa, oh, fòk ou gen obligasyon pou fè biyè e Brezil la osi. Lè sa l bezwen fè yon ti kòb avè w osi. Pase fòk li manje, se sou do pèp la pou l manje. Sitou pou nèg ki gen mwayen Ayiti yo. Se sou do pèp la nèt, yo fè tout sa yo bezwen. Se kesyon sa m te vin reponn la, paske m jwenn li anpil. Gen moun mwen voye al achte biyè a nan èpòt la, yo di fòk li tou fè biyè Brezil la osi. Pa okipe okenn moun k ap di w fòk ou tou fè biyè Brezil, pase ou menm w al achte yon biyè ale retou pou tounen lakay ou, ou antre Jamayik epi pou tounen lakay ou. Yo pa konnen ke ou pral Brezil. Dakò? Jis, ou ka toujou fè l avè yo, lè sa men y ap pran ti kòb anplis. Y ap pran ti kòb anplis. Dakò? E se ke se sa. Ou menm ki ta bezwen patisipe nan vòl nou, nou pral gen yon vòl la, Kap Ayisyen Jamayik, Kap Ayisyen Jamayik, Jamayik Brezil. 21 mwa sa, ou kapab toujou antre an kontak avè nou. Ou dimwens, Pòtoprens, Jamayik, Jamayik Brezil, pou premye desanm. Antre an kontak avè nou pou fè rezèvasyon nan youn nan vòl sa yo. Pou viza imanitè a, m konnen gen anpil moun ki ta pral, ki pral, ki ap tou fè kòmantè sou sa. Jiskaprezan la, randevou pou viza imanitè a, li ap download. Li ap download paske randevou a poko lage reyèlman. Paske yè m soti yon dènye nòt la, li fè konnen ke randevou a poko lage reyèlman paske kantite de randevou ki gen pou l bay la, poko bay, se jis sistèm nan vrèman la ap travay sou sa. Y ap travay sou sa. Gen kèlke ti randevou k bay, gen kèlke ti konfimasyon, lè nou di ti konfimasyon nan 10, pa egzanp, nan 10 ou kapab jwenn yon 2 grenn konfimasyon. Ou konprann? Gen kèlke ti konfimasyon ki bay. Men, manman koze a dèyè toujou, OIM sipoze aranje sit la pou ke nou kapab pran randevou a alèz. Konnen ke ou nan Max Agency, si ke ou bezwen youn nan sèvis sa ke nou di ou yo la, antre an kontak avè nou nan +55 15 99 14 9 21 03. Dakò? Antre an kontak avè nou kounya pou rezève plas pa w la, swa nan 21 mwa sa ou dimwens nan premye desanm.